Yon gran salitasyon a tout moun k ap swiv chanèl nou LJPNL. Tankou jan m te pwomèt, nou gen pou nou te vin pale sou afè sik nan chanèl la. Gen anpil moun k ap di m kilè m ap vin avèk sijè a, men ni jodi a. Jodi a n ap pale de sik, n ap pale de sik krèm, n ap pale de sik blan. E lè n ap pale de sik, se pa sèlman sik la ou itilize sou tab la. Tout pwodui ki dous yo, tankou sa n ap gade a la, se yon konfiti yo vann nan makèt, yo di se konfiti, e yo gen moun ki rele l jèl, konsa tou gen moun ki di konfiti e rezen, yo ajoute sik ladan l. Talè nou pral wè ki kantite sik yo ajoute nan yon vye ti bokal. Tout pwodui w ap itilize ou wè ki genyen, ki dous, yo vann nan makèt yo, yo ajoute sik ladan yo. Ou ka pran ou li l tou, w ap wè ki kantite sik yo ajoute ladan l. Se poutèt sa k fè nou pral pale de sik lan jodi a, pou tout moun konnen kòman sik lan fonksyone. Si w ta pase yon 2 semèn ou pa bwè sik, kijan kò w pral ye? Kisa k ap fèt? Ebyen, ti bokal sa n ap gade a la, si n ap li la, n ap wè yo ajoute 10 gram, yo di total sugar, 10 gram sik. 10 gram sik yo ajoute nan vye ti bokal sa yo. Tout lòt pwodui yo, tout gazez yo, yo ajoute sik ladan yo, n ap wè ki kantite sik yo itilize pou mete ladan yo. Ebyen, kisa e sik la li menm li fè sou kò a? Kò a an jeneral, li atake l. Men talè nou pral wè yon seri de pati nan kò a ki li atake dirèk, epi ki vin reyaji sou tout kò a an jeneral. Pa konsekan, kisa sik lan fè? Sik la mete yon rapidite, yon rapidite nan sistèm e dijestif ou. E ou bwè sik la, oubyen nenpòt lòt choz ki gen sik ladan l, vin gen yon rapidite nan sistèm lan. Rapidite sa, li vin yon rapidite ki anòmal. Lè rapidite a anòmal, lè sa kounye a kisa l fè? Kò imen an, li vin atake, sik la atake dirèkteman metabolis lan, sèvo a, fwa a, pankreya. Kisa li fè? Avèk rapidite sa ki genyen, pankreya vin libere yon òmòn ki rele ensilin. Ensilin, menm sa ou konnen moun yo konn ap enjekte nan kò yo, yo fè sik la. Òmòn sa ki natirèl nan moun nan, li vin ap libere li yon fason rapid, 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 rapid. Fason l ap libere li a, l pa ta sipoze ap libere ensilin nan rapid konsa. Epi kò a vin sanse vin ap, tout ensilin sa l ap libere, kò a vin sanse ap vin sipòte yo, kò a ap vin fonksyone avè yo konsa, epi kò a li menm kòmanse gen yon seri de pwoblèm. Ki pwoblèm ki genyen? Ensilin sa yo, kounye a la, yo, lè ensilin yo ale nan selil yo, epi yo kòmanse, selil yo, lè ensilin yo ap pase nan selil la vin sanse vin rezistan a fonksyònman l. Sa vle di fason pou l ta dwe fonksyone a l ap fè rezistans, li pa fonksyone menm jan ankò. Lè selil yo kòmanse ap fonksyone, rezistans, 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 ebyen, la kounye a, sik sa, li kontinye, kontinye. Sa l fè tou sou fwa a. Fwa a, sèvo a, sèvo a vin ap fonksyone yon fason tou ki pa nòmal. Kounye a, sa l fè sou fwa a? Ebyen, fwa a, li vin mete, vin plen fwa a avèk trigliselid. Trigliselid la, nou ka chache l tou. Tout mo sa yo, nou ka chache yo pou nou wè, si nou pa konprann mo yo byen. Trigliselid la, kounye a, l ap ogmante nan fwa a. Epi sa k vin pase, fwa a li menm, li vin pa fonksyone nan eta nòmal. Vin gen kolestewòl mal ki vin ap ogmante tou nan atè yo. Lè kolestewòl mal vin ap ogmante nan atè yo, atè yo vin chaje ak kolestewòl, atè yo vin kòmanse vle bouche avèk kolestewòl mal la paske sik la vin ap ogmante l, paske sik la pa fonksyone nan eta nòmal, kò a pa fonksyone nan eta nòmal, san an pa sikile nan eta nòmal. Ebyen, se poutèt sa ki fè lè sik la fè tout travay sa yo nan kò a, epi kò a vin pa fonksyone. Nou genyen pou nou vin avèk yon videyo pou nou moutre sèvo a li nesesite sik, men se pa konsa. Epi tou, ki tip de sik li nesesite? Se pa sik sa. Ebyen, sik sa li menm, l ap fè efè negatif sa yo nan kò a, epi kò a li menm ap vin gen pwoblèm. Maladi yo rele maladi sik la, se pa sik ki bay li, se yon kesyon de strès ki bay li. Men sik la se youn nan bagay ki kolabore nan maladi sik la. Paske lè atè yo chaje avèk kolestewòl mal la, epi li ka la vin pwovoke maladi a. Se youn nan rezon moun ki fè sik yo, yo pa konseye pou y ap manje bagay dous. Sa se youn nan bagay ki kolabore ladan. Nou gen pou n vin avèk maladi sik lan. Sa se yon konfiti tou, yo di konfiti pòm, yo mete sik ladan l tou. Sa se ketchup, yo mete yon kantite sik ladan l. Sa se ji, gen bagay yo rele ji, yo di bon ji a, e li bon, sa se ji li ye. Men ji yo, yo ajoute sik ladan yo ki fè menm efè a. Sa se sik blan. Gen moun ki poze kesyon, sik blan ak sik krèm kiyès ki pi bon? Pa gen youn ki pi bon, sèlman gen youn ki sibi plis pwosesis chimik. Kòm nou pral eksplike ki fason ou ka itilize sik la pandan ke w poko kite l, nou gen pou n eksplike tout bagay sa yo. Lè sa a, n ap wè. Gen de emèjennsi ou ka genyen nan vi w, w ap bezwen yon ti kras sik, nan itilize sik krèm nan. Nou gen pou n eksplike nan yon lòt videyo emèjennsi sa yo. Se te yon gran plezi pou m te avè nou jodi.